Kenbe la patnè m. Anfòm wi zanmi m. Kòman bagay yo ye? Chita. Poze w la, hein? Poze m la men. Gon pwoblèm k ap travèse m la monchè. A ki pou gen lale nan eta sa menm? Monchè, m gen anpil pwoblèm. Ou konn tande pwoblèm men. E eksplike w m ta eksplike w sa k ap pase m patnè pa m. Men m la, eksplike m men. Ou konnen mwen avèk manman pitit mwen pa ansanm ankò men. Pa bon, sa k pase? Monchè, gen anpil bagay k ap travèse nan moman an. Paske ou konnen nèg te nan meli melo, bagay sa yo, m pa t ka pran, m pa t ka pran swen fwaye m byen, but m oblije te nan lari a m ap chèche. M te panse se pi bon bagay la, fanm nan kite avè m. Enben men, se te yon jou pou sa te rive wi. Monchè, m bezwen wè fi a pou m pale avè l. M ap rele l nan telefòn, li pa pikòp telefòn mwen menm. Ou te vle l pikòp? M te vle l pikòp telefòn mwen paske m bezwen l, m pa konn kòman pitit mwen ye. M pa vle pitit mwen al viv ak bòpè men. M bezwen madanm mwen menm pou m al viv an kay avè l pou m pran swen pitit mwen menm. Kisa w panse m te ka fè menm? Enben, nan ka sa menm, m pa wè sa m te ka di non. Rejwenn a madanm ou, pale avè l menm. Monchè, m eseye rele l, li pa pikòp telefòn mwen menm. Rejwenn avè l, ou konn kay li, ou konn kote li rete menm. Rejwenn avè l menm. Ou ban m yon bèl ide wi men, gèlè sa m ap fè menm. M ap eseye chèche pou m wè kòman m te ka jwenn li. Enben pa gen pwoblèm non men, m ap fè sa. Enben, se sa pou fè wi. E ou menm nèg sa, m ap pede rele w nan telefòn m ap chèche w m pa jwenn ou. Nan ki ti mouswa m te ye? E mesye m p ap pale avè w non apa pitit mwen m ap pale. Ou te ka pale avè m tou? Bon, nan kisa m t ap pedi avè w? Wi gade m ap pale avè w wi. M ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Ou te ban m yon lòt nèg pou m te okipe l pou ou, te ban mwen pou m te mache bay gason okipe l pou ou, di m byen. Cheri, tande m byen. Ou konnen kijan ke mwen menm. Monchè kanpe pou pale a fanm ou an non nèg. Ou konnen kijan ke mwen menm. Vin fon ti chita bò kote m cheri. A m p ap chita, nan ki chita m te ye avè w? Monchè kanpe pou pale a Pasyans mwen fini avè w, nan ki chita m te ye avè w? M ap pede chèche w rele w nan telefòn, sa w vle m fè? Bay li nan òfelina? Cheri, tande m byen cheri. Ou konnen ke m renmen w anpil cheri. Ou konnen ke m pa ta renmen pitit mwen al viv avèk bòpè. Ou pa ta renmen l al viv avè w, mwen ka konn. Ban m di w cheri, m ap rele w nan telefòn, m pa janm jwenn ou. M chèche w, m pa ka jwenn ou. An palan, kòman pitit mwen ye? Li byen jan w te kite l la, li byen. Li byen? Li byen. Cheri, ban m di w. Ou konnen ke m pa ta renmen pou w ap viv mal. E se si m ta vle retounen pou nou gen bèl vi jan n t ap viv la ankò. Retounen, ou raple w poukisa m te kite avè w? Cheri, m pa ka avè w pou nan chen w nan chat. M pa ka nan bagay sa, fò m pwoteje tèt mwen. M pa ka nan bagay sa. Cheri, mwen raple m. Men m pwomèt ou ke sa pa p repwodui ankò. Paske m konnen ke m fè erè a. Paske m te koute lòt moun, m ap pran lari, m te panse se vi deyò a ki te bèl. M te kite w. M pwomèt ou ke sa yo p ap repwodui ankò. Ou pwomèt mwen sa? Wi cheri. Anben oke, pa gen pwoblèm. Ou vle retounen avè m? M vle pou n al viv ansanm. M ap ba w kondisyon yo. Ki kondisyon sa cheri? Anben tande m ap pale avè w. Fò w gen yon cho a, talè m bay vag. Kay mwen rete a m pa alèz ladan l, fò n ta bwote pi tele epi fò w ta meble l. Fò w ta mete tout sa w konnen m ap gen bezwen ladan l. Cheri ban m di w. Tout sa w vle mwen menm mwen vle l tou. Se viv m bezwen viv avè w pou mwen menm pou m ka pran swen pitit mwen. Tout sa w vle m vle l. Ebyen sa ke m ap fè cheri, m ap rele w epi nou pral chache kay la ansanm. W ap rele m? Wi m ap rele w. Ebyen ok, anben tou aprèmidi a m pa wè m voye desann pou timoun nan pou m konn. Enben zanmi pa m, m pa rete non. Ebyen ok patnè m ap pale wi zanmi. Moun sa manman Makrena. Cheri, m pa gen pwoblèm. Tout sa w vle mwen menm mwen vle l tou. E tout pwoblèm ou. Ou ka konnen, e ou konnen. Epi pran swen pitit mwen byen wi. M ap pran swen l pou ou a sa w ban mwen. M ap rele w cheri. Si w te vle. M ap rele w. Se granm maten sa a la. An palan de sa tou, m santi m delivre wi paske m te anvi wè l, m te bezwen konn kòman pitit mwen ye. Bon, fò m rele l wi pou m ka chèche kay la paske. M panse ke li vin yon bèl plan la. Ok. Bon, sa m ap fè. Madmwazèl, bonswa. Bonswa. M ka jwenn yon ti kay bò kote nou, silvouplè? M prese wi, msye. Bonswa. Bonswa. Sa ki moman w konsa? Mwen ki sot kontrarye m sou wout mwen la. Yon bèl timoun nan pwòp fache. A, ou konnen. Lavi a gen sa ladan l. Premye fwa mwen wè yon bèl timoun nan pwòp pase bò isi a. Bò isi w rete? Bò isi a mwen rete. Se vre? Men kijan w rele menm? Carline. Carline. Non pa m se Herby. Enchante, Herby. Mwen tou. Èske ou ka ban m nimewo telefòn ou? Pa gen pwoblèm non, paske m prese, si mwen gen yon lòt bagay pou m fè. An ekri m sou WhatsApp. Carline. Tande non, ou pa konn m ta pran yon bèl timoun pou pase nan zòn mwen. Ou wè m pap ba w manti, m toujou se yon frè. M ta renmen w ta madanm mwen. Hein? Wi. Men e sa fè m ba w nimewo telefòn mwen, wa ekri m n ap pale plis. Men tou ban m espwa, èske m mèt espere ke w ap madanm mwen kanmenm? Ah, ok, ou mèt panse a sa. Mèt panse a sa? Dakò, paske m prese. Dakò. Dakò. Nan baz sa m ap esplike nèg yo bagay sa yo, men sou fanm lan chèf menn. Mwen resi gen WhatsApp menn, paske fò m al nan baz la m ka di nèg yo sa. Kwaze men, paske fanm sa m rankontre la m pa ka pa di nèg yo non menn. Shit, gad nèg yo mesye. Yo mesye sa gen menm. Oh! Ba, ou lage baz menm nèt menm di non. Non, mwen se sa nan baz la, sa m ye nan m pa t ap vin. Ah, monchè, yo baz ou. Ou lage baz la men nan, ou byen vire kounya pi frèch ou menm. Gade, gade, gade kou, gade. Yo, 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 di non. Ban m nouvèl madanm ou non. Ban m sa, monchè, retire sa, ban mwen, monchè. Ban mwen, monchè. Èske l bèl menm? Manzè di konsa l pral ban m talè la rasta. Di manzè ban m wi la rasta. Bro, Gade vwa manzè. Oh. Manzè ap twòp madanm mon frè wi. Èske manzè se yon bèl fanm? Oh, t'as vu? Yo. Bon bagay, bon bagay nòmal, bon bagay. M gentan imajine la. Da, da, met tankou wi baz. Ah, monchè, men. Fè m tankou non. Fè nou fè konesans a fanm nan, monchè, sa w ye nan baz la, ye nan baz la. Monchè, m t ap pran kepi a, men m pa. Ou damou fou la, men. Ki m pa damou, m pa damou fanm nan, wi baz. Ou fou fou, wi. Ou pa tire wòch, non? Mwen se rele Carline. Èske ou pa tire wòch? Yo fou a pa pran tèt ou, man. Gen bagay, gen bagay. Nan lame a, man. Yo, piga tèt ou pati, non, men. Non, tèt ou la, tèt ou la, monchè, pa pati. Tèt ou la, tèt ou pa pati. Misye mèt al lage tèt li, mèt pati, mèt al lage tèt li nan lame a, monchè. Piga manzè gen lòt nèg sou moun, men jan mwen vle fou moun manzè a. Kounya, sou bwat sou nan videyo a, man. Wè pandan m ap pale avè nou la, mete fanm sou. Oh. Mwen renmen sa, e baz, mwen renmen sa, men. Yo, site non, site non frè a. Yo, pa bliye site non non frè a. Love you. Ok, ok, pa gen pwoblèm, m ap vin sou ou kounya la. Kounya m ap vini, mwen poze, m ap vin kounya. Dakò. Bon, dat m ap tann li la. Bay m rayi tann non. Depi m pitan ankò m ale. Tann mwen la, shit. Li pa fòt mwen non, si m pran tan konsa, paske m te vrèman okipe, m t ap fè yon bagay la. Bon, m rele w la, se pou konsènan sa w te pale ansanm avè m nan. Kòm tou, m te soti nan moman difisil, e ke m bezwen yon moun nan vi m tou, kòm ou te pwopoze m sa, ok, m dakò ansanm avè w. Wi. Èske m kwè menm? M pa kwè menm. Kisa w vle m fè? So, ban m prèv la pou m sa m ka wè. Kòman w vle m pwouve w sa? Ok, bebe, bon, ou konn sa pou fè deja. Anben cheri m ale wi, m pap twò rete m nan pale. Kilè n ap wè ankò? Ah, wa rele m nan telefòn n ap planifye sa, ou konnen m gen ti moman pou m sòti, m sòti konsa. Ok, mwen m ale wi, m te kontan. Sa m pa ka pa di misye menm. M pa ka pa di misye. Mèt kay la. Oh, sa k ap fèt zanmi? Ala nou papa. li ye. Nou nan kay la. A pa nou. Monchè men, koze pa pou ou. Kite m di w sa m sot wè la, nèg. Kisa w sot wè? Monchè, fò w ta ban m ti dlo. Monchè, nou pa nan dlo, men, kenbe. Antre, tande bèbè. Monchè, fò w ta ban m ti dlo, paske sa m sot wè la, monchè, anfen. Kot madanm ou? Non, madanm mwen soti depi maten. Depi maten? Mwen abiye, byen fre, li soti nan monchè la wi. Ah, men ou pa gen madanm non nèg. Sa k pase? Oh, jan m sot wè madanm ou plake la. Plake ki bò? Oh, oh. E pa madanm pa m nan. Madanm pa m nan. Non, m pa kwè sa. Non, madanm pa m nan. Ki bò? Ki bò? Nan ti kout anba. Monchè, men m te ka montre w foto l wi. Men jan m wè w etone la, frè m p ap ka ba w foto l. Monchè. Sa vle di menm tann madanm ou vini papa pou tire zòrèy. Monchè w fin pale. Kite l vini. Ou pa gen madanm nèg. Ou pa gen madanm. M ap tann li vini la. M ap kanpe pou li la menm. La m ap kanpe m tann li. M ap tann li vini. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil zanmi. Mèsi anpil. M ap tann li. La m kanpe m ap tann li. Ee madanm, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Vin di m ki kote w te ye. Di m ki kote w te ye. Ou pa gen kesyon sa pou poze m. Di m ki kote w te ye. Maten an m wè w leve, w abiye byen fre, w soti m pa konn kote w ale. Ou pa gen kesyon sa pou poze m. M te soti epi eskize m. Kanpe la, kanpe la. Pran nouvèl yo wi. Pran nouvèl yo. Gon sèten FB k ap pale nan kay la paske telefòn sone maten an, ou m wè w ap pran telefòn ou abiye w soti. Wi, m konsène de FB menm paske lè w te lage m ak timoun nan e li ki te, e li menm ki t ap ede m ansanm avè l, ou pa gen anyen pou di l. Sa w di m la? Ou tande. Gade, ban m di w byen. Si w konnen w pral leve nèg agoch adwat, m ka vann ou m okipe pitit mwen, ou konn kisa m ye deja mwen menm. Ou konn kisa m ye deja. Epi tou vin al montre m kote nèg sa a m tande rele Ebi, Ebi m pa konnen an. Mache vin al montre m nèg sa a. Oh! Mache pou al montre m nèg sa a. Mache pou al montre m nèg sa a. Enben mache. M ap tann ou, mache. Mache. M ap tann ou. Mache. Mache pou n al montre m nèg sa a jodi a. Mache. Ou pouse m twò fò. Mache madam. Jodi a fò m konnen nèg sa. Mache, mache nan wout la, mache.